M pa gen lajan pou m fè manje. Sa vle di sa se kont a Doulce ye, men m konnen l ap vin kale m pou manje, se a fwe l ye. Oubyen gen lè bagay yo pa bon pou granmoun nan menm non. Depi lòt semèn nan, m wè dan li pa deyò. Nèg anm nan pwoblèm. Dan granmoun nan gen dan, nèg sansib yo pa deyò. Kay la pa bon menm semèn sa non. Ti granmoun! Pa gen anyen pou fèt nan kay isit, tout bagay bloke. Ti granmoun! Kòman ye la? Sa w fè? Hein? Sa w fè kite mwen la mwen? Yon ti bannann m gen nan dife a sèlman frè m. Menm sòs li pa gen. Menm sòs li pa gen. Li pa gen sòs la non granmoun? Non li pa gen. E ki biznis ou te ka fè la ti granmoun? Enben ki biznis nou ta fè? Bon tout moun, biznis yo nou ta fè a tout moun deja fè yo. E kilès pou nou ta fè? Ki biznis, biznis moun gentan fè yo? Wi, tout gran lilit yo gentan fè yo. Gran lilit, an nou fout vann labouyi an nou. Labouyi an nou? Wi. Enben, n ap vann wi. M poko wè biznis la non granmoun, moun k ap vann labouyi yo. Enben se li pou nou fèmen. Labouyi pou vann granmoun. Wi monchè. Piga yo fout nou deyò nan katye a. Yo pa fout nou deyò. Labouyi granmoun. Bon lavantay pou yon bann moun wi. M poko wè granmoun. E vre. M poko wè labouyi a vre non. Lavantay wi. Non granmoun labouyi, labouyi a boule. Ou pa, e poukisa ou pa mande avantay a ki moun ou ye? Avantay a ki moun ou ye? Moun yo pa gen dan monchè. Avantay yo, w ap ye nan biznis la. Wi monchè.